Yon gwo bonjou, bonswa pou tout pitit Ginen, pou tout sèvitè, sèvant Ginen yo, pou tout vrè vodouyizan yo. Nou konnen ke lefèt ke nou se Ayisyen, nou se pur vodouyizan. Ou te mèt pastè, ougan, manbo, predikatè, dyak, pè, kèlkeswa sa w te ye a, lefèt ke w se Ayisyen, ou se vodouyizan. M di ayibobo, m di ayibobo, gwo kout bilolo awochenago pou nou. Jodi an kote ke m ap pataje avè nou resèt sa a nan non Mèt Ogou Feray, m di yon gwo kout awochenago, awochenago, awochenago. Nago diwoche, awochenago pou ou ankò. Ebyen jodi an kote ke m ap pataje avè nou yon resèt. Resèt sa a, kote ke m ap pataje l avè nou jodi an, kisa pou fè pou konnen lè ke yo voye yon kout mò sou ou, lè yo voye poud sou ou, lè ou pran nan kout nanm, lè ou pran nan kout mò, kout poud, kout nanm. Kote ke m ap pataje avè nou resèt sa a, men sa pou nou fè. Nou pa bezwen al kay ougan, al depanse milyon. Men sa pou nou fè. Nou menm ki abòne avèk paj sa a, ki se Bitasyon. Anben jodi a, men resèt sa m pote pou nou. Nou menm ki pran nan kout poud, kout nanm, kout zonbi. Anben men sa pou fè. Depi w fè sa, w ap wè poud la ap disparèt. Depi w fè sa, w ap wè e kout nanm nan ap disparèt. Depi w fè sa, w ap wè e pou zonbi sa, e pou kout poud sa, e pou nanm sa, e pou l disparèt sou ou. Anben men sa w ap fè. W ap achte 7 tèt lay vyolèt. W ap achte 7 pake tabak an poud. W ap pran ma kafe. Ma kafe ba yo fin koule kafe a. W ap pran 7 sitwon vèt. Epi w ap pran kleren. Yon moso savon san sèvi. W ap pran lwil maskreti. W ap pran yon galon dlo lanmè. Epi w ap benyen moun nan ki pran nan poud sa avèk li a. Ou tande sa m di w? Ban m repran pou nou ankò, pou nou byen tande. W ap bezwen 7 tèt lay vyolèt. W ap bezwen 7 pake tabak an poud. W ap bezwen ma kafe. Ma kafe a, se ma kafe peyi wi. Sa se lè moun nan griye kafe peyi a, li fè kafe avè l. Epi l fè kafe avè l, ma kafe a rete nan grèp la. Kounye a w ap pran ma kafe sa. Ok, epi w ap bezwen 7 sitwon vèt, kleren blan. 7 sitwon vèt, kleren blan, lè fini w ap pran yon moso savon san sèvi. Epi w ap bezwen lwil maskreti. Apre sa, lè w fin bezwen lwil maskreti, apre sa w ap bezwen yon moso savon san sèvi. Lè w fin gen moso savon san sèvi sa, epi w ap bezwen yon galon dlo lanmè, epi ou benyen moun nan avè l de la tèt o pye. De la tèt o pye, ou benyen moun nan avè l. Ou benyen moun nan avè l. Lè fini, lè w fin melanje tout sa yo ansanm, epi w ap bay moun sa bwè 7 kiyè ladan l. Si se yon nanm ki anndan vant li, e pou l vomi nanm nan, e pou nanm nan disparèt anndan vant li. Ok? Si se yon poud li pran, si se yon kout zonbi li pran, kout zonbi a disparèt sou li. Lè w fin fè sa yo, w ap fin fè tout sa yo, w ap fin fè tout sa yo. Apre 7 jou, apre 7 jou, rad ki te sou moun nan, avèk rad ba yo te benyen nan, rad sa, l ap mete yon rad sou li, rad sa w ap retire l, w ap depoze l yon kote. Lè w fin benyen l, w ap mete yon lòt rad sou li. Lòt rad sa w met sou li a, apre sa w ap pran rad sa, ou prale nan yon kafou, oubyen kote ki gen yon rivyè dlo. Ou pral remèt swa kafou a oubyen rivyè dlo a, rad sa k fè 7 jou sou moun nan. Avèk yon pyès monnen w ap peye l. W ap peye rivyè a oubyen w ap peye kafou a, w ap lage rad la ladan l oubyen w boule l nan kafou a. Ok? Oubyen w boule l nan kafou a. Lè w fin fè sa, w ap wè moun sa k te malad la, moun sa k te malad la, w ap wè l ap jwenn rezilta. Mezanmi, se zanmi pa nou an, ki se Noël Reynando, men non an se Chita Tann Bon Ougan. Ebyen, n ap pale se nou menm Chita Tann Bon Ougan, ebyen n ap pote resèt pou nou. Kòman pou nou jwenn solisyon, nou pa bezwen al kay ougan. Sèl sa, abòne avèk paj la, epi like, jèm paj la, peze ti pous lan, kite yon kòmantè. Ou menm gen dwa resèt sa e pa pa w la, men resèt pa w la l ap vini trè byento. Sèl sa, abòne, like, kite yon kòmantè. Tchaw tchaw.